Èske nou la, nou anfòm? Nou sonje e Niki te di nou konsa ke wi, Fednaelle e renmen m bagay sa yo, pou m a, wi Fed te bezwen m bagay sa yo, pou m, li bezwen yon pèsonaj bagay sa yo. Èske nou konprann? Misye fè m danse, tout sa. M pa t gen pwoblèm. Ah! M kwè ke mwen menm, lè m ap pran moun revanj, se pa jwèt sa ye. Rete swiv. N a wè. Mèsi anpil pou fason n ap ede m. Èske w konprann? M wè nou renmen ti prank mwen yo. E m di nou mèsi dèske nou ap ede m avanse. Èske w konprann? San nou menm, mwen pa anyen. M renmen nou. Èske w konprann? M renmen tout moun ki renmen m e m renmen tout moun ki rayi m tou. Sa w konprann? E n pa met sa nan tèt nou, gen moun ki pa renmen nou, paske tout moun renmen nou. Waw! Adye Bondye, woy! Mezanmi, m te deja pale nou deja. Niki! Niki? Wi. Nou pa vin ap di w non. Pa pran. Wi. Pascal, ou konn pwoblèm nan deja, kounya l ap di lè m te anndan sa m ye. Pandansetan ou konn kòman e lespri m ap boulvèse, sante m pa nòmal kounya. Men nou gen bagay nou fò pa chita panse avèk sa yo menm, bagay sa yo. E pou kisa w debranche li? Tankou moun ki paralize, e pa sa vre? Vi a e konsa l ye, yon jou w ka santi w byen, yon jou w ka santi w pa. Se pwoblèm, se ou ki chache konnen solisyon pwoblèm nan. Èske w konprann? Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Se ke chak fwa fòk gon bagay ki rive kanmenm. Poutèt sa w pa ka touye tèt ou mèt la. Touye tèt ou la, ki kote, kisa, kisa w pral genyen ban mwen jodi a? P ap gen anyen pou mwen. Bon, si w te renmen m menm. M byen, m byen, m byen. Ou wè kè m toujou kontan, m toujou ap panse a yon seri de bagay. Ay. Antouka, m konnen w p ap sòti. Ou p ap sòti. Kounya lè w antre, ou toujou antre, lè w pa gen kote w prale. Ebyen. Kòman sa? Hum? An pa m di w. Bon patnè, patnè, patnè ki konn jwe la. Menm nan zanmi w Donald. Pandan w ap dòmi anndan, misye vin kote m. La. Misye di l bezwen al achte yon bagay Duarte. E li mal, li te fè w vin depoze l la, li di pa ke se yon medikaman bagay sa yo l pral achte. Bagay sa yo. Èske l pa kapab? Li pa gen mwayen pou l ta ale. Li mande m kòb, m pa gen kòb pou m ba li. Li antre anndan, m pran kle machin mwen, m ba li men. Ou serye? Wi, m te oblije fè sa wi. E si l kraze kounya, sa w pral di? Si l fè w aksidan avè l, sa w pral di? Bon nèg la konn kondi li ke li pral kraze machin. An lè w konn kondi ou pa ka fè aksidan lè w konn kondi, moun ki konn kondi fè aksidan. Men si l kraze, si l frape li tou l aranje l. L aranje l. Bon l pa gen kòb pou l peye machin si l frape l aranje l. Sa vle di sèl vye machin nan m gen la, yo deja fin kraze l deja, kounya la ou pa menm mande m, zanmi w vin la w pran, ou pran kle machin ou ba li. E pa zanmi m Niki, se zanmi w li ye. Zanmi, mwen m gen zanmi nan Sendomeng frè. Oh, mwen toutan w konn ap jwe fifa avèk yo la. Ah, paske m ap jwe fifa avè yo, zanmi m yo ye. Zanmi m. Ou wè m gen zanmi, ou pa wè lè m soti m antre nan chanm mwen m antre m al kouche, ou wè ou konn wè m nan tchololo a zanmi, m ka fè de je fifa la pou m pase strès, èske w wè m nan zanmi? Ah, monchè. Antouka monchè, mwen m jan m wè w close a misye la. Sa misye ap di m la? Frè, mwen deja tou, kòm m ta priye Bondye machin sa pa gen anyen, pase si l gen yon pwoblèm, M pa pral derespekte w non, pase granmoun ou ye, men si l gon pwoblèm, w ap degaje w pran lòt djandja pou ranje l ban mwen, pase sa e granmoun dezalòd, ou pa ka kòmsi ou pa gen machin pou w pran kle machin mwen pou w bay moun al achte avè l, sa pa fè sans. Dayè, apre Kalezo wè m prete machin sa, m pa prete lòt moun li ankò paske m pito al depoze moun nan, paske lè m prete zanmi machin nan yo kraze l, lè pou l ranje, e mwen k pou ranje l avèk kòb mwen ankò. Ah, rete bon, si te bon konn ap jwe a yon seri de mesye la tou, kounya si nèg yo gon pwoblèm men nou pa ka prete yo machin nou menm. M pa wè, m pa wè W ap prete machin ou zanmi, w ap prete machin pa w men e pa machin pa m. Ou pa ka prete moun machin. Tann lè w achte yon machin, prete yon moun, prete li, ou pa ka kòmsi pran machin nan pou ou prete moun, ou deja nan pwoblèm, pwoblèm lan deja. Ok, monchè. Yon machin pa anyen. Yon machin pa anyen. Yon machin pa anyen ou pa genyen wi. Ah, m te genyen wi. Oh, valè machin m pase baz. Ebyen, achte youn Sendomeng, Ayiti m konnen w te gen machin. Èske Ayiti ye la? Mwen m gen machin. Wap gen achte yon youn Sendomeng. Ayiti m konnen w te gen machin. Niki, nèg la pap gen anyen a machin. Sèke si nèg la vin la li vyen, li konn jwe avèw la li gon pwoblèm, m sipoze ede li pase li wap dòmi. M konnen nèg la bon bon ou. Premye sa wap fè Niki ap dòmi ou pa gen kòb nèg la ap tcheke yon lòt moun dayè e pa sèl mwen menm li ki te ka edel valè moun ki gen omwen sim te la m tap di nèg la ann ale mal achtel avèl pase m pa yon move moun m tap just pran machin nan mal achtel avèl men m pap janm pran machin mwen lage ba yon moun m pa menm konnen byen. E wè m wè nèg la vin jwe fifa la, kote m konn kote l rete, m konn al lakay li, m konn tip li, m konn ras li. E si l pa tounen ak machin nan tou? Sa w pral di l? Men Niki, ou pa, on seri de moun ki konn vin jwe la, ou pa konnen yo pou ki yo vin jwe la? Sa w di la? Lè nèg yo, valè nèg ki vin jwe la, m konnen yo. An bon san lè pran kòd men. Bon si y ap chèche pa lapolis oubyen y ap chèche pa FBI, oubyen y ap chèche pa CIA, epi yo vin jwenn lakay ou la. Mwen lè la Bondye pap kite w fè anyen avèm paske m pa m inosan m pa konn anyen Bondye pap ki janm kite okenn moun vin fè anyen sou mwen. Non men Bondye pap kite machin nan gen anyen tou Niki. Bondye pap kite machin nan gen anyen? M pap di w anyen. M ta swete, m pap di w anyen. M ta swete misye vin avè l san tèt kase, san e sòf. E si li gon ti grafouyen wadèvè a, m pa menm kon, m pa pral di misye anyen, ou k ap ranje. An gen m ba yon machin m pa ka ranje, sa gen m pa ka ranje. Oh, m pa jiska prezan m pa di w pa ka ranje l non. Men m di w depi l gon pwoblèm ou k ap ranje l paske sa e derespektan sa ye. E pa zanmi m non ki soti sou li la, se zanmi w wi. Ah bon? Ya e fè w fè m bagay. E la m konn wè mesye yo vin la tou tablo avèk ou nan machin nan, e y ap jwe avè w fifa la. Se nèg la vin la li vin. An m poze w yon kesyon. Si w gon on wadèvè sa w gen la, w ap dòmi, yon moun vin dèyè l la, m pran l m bay li dèyè do w, w ap kontan? Ah bon si w konn wè moun nan avè m, sa l di la a? Si m wè moun nan avè m. M pa wè l anyen. M pa wè l anyen. Ou prete yon moun yon machin, ou prete yon moun nan konn dwa vòlè. E si l fè yon aksidan, sa w pral di m kounye a? Kiyès, ki jan, sa w pral di m? Ah machin kraze, machin kraze, li di a mwen gen bòs pou sa. Ah ok. Gen bòs pou sa. N ap tou lwe youn mete la pou mwen lè m bezwen soti, pou m soti epi lè yo ranje pa m nan n a ban mwen. Pase ou wè, e pou sa m achte machin mwen pou lè m bezwen soti pou m soti. Ou konn wè m nan pran Uber, ou konn wè m nan pran bagay, nan pran e bis. M pa pa pran bis, m pa poko gen, m pa anvi pran bis, m pa pran bis. Pa pran bis. Wè si machin mwen gen pwoblèm la, wè l nan garaj, e lwe m lwe yon machin. M pa janm nan pran bis, nan pran Uber. E pa di m di moun ki pran yo a twòp pase m non. Paske bagay yo rele Uber a, y ap chofè a pa traka moun, epi bis yo, ou te mèt gen viza nan paspò w jan w ye, imigrasyon kanpe w ap vin ranse avè w. Pase sa m nan machin prive m fini. Ou pè imigrasyon Niki? Premye nouvèl. Ou pè imigrasyon? M pè imigrasyon. Bon, jan ou konn ap fè imigrasyon pran moun. Lè m fè trip imigrasyon yo ye tout bon. E imigrasyon tout bon yo ye. Sa ye? Imigrasyon tout bon yo ye. E pa prank non m fè. Kòm ke m pa wè nan sa w ap ranse la tou. Kòman m ap ranse a menm? M pa kwè w ta, m pa kwè w t ap janm fè yon bagay. M t ap vin a machin nan tousuit la monchè. Sa. Non, e pa mal. Rele misye mande l ki bò machin nan ye, kote l ye a machin nan tande frè m. Non men gade pou wè si machin nan m pa vin avèk li. Gade pou wè paske mwen machin nan, m pran misye, m. Sa vle di jan m pa bon la, jan m santi sante m, eta sante m pa bon la. Kounya la w ap vin fè m fache antanke yon granmoun. Pandan se tan w pa t bon lè w te malad la, kiyès ki te soti avè w? Pa t misye te bay machin nan te soti avè w? Misye te bay machin nan. Sa vre. Ka soti yon machin menm. E ka soti yon machin? Ka. M p ap di w anyen. Bon, m fini la, mezanmi. Ou wè m p ap di w anyen ankò. M fini la. Sèlman priye Bondye l pa gen pwoblèm. Priye Bondye ke machin sa pa pran moto. Sèl sa m ka di. M pa di w anyen ankò. Pou priye l pa gen pwoblèm. Malè ban mwen menm m di w, mwen di, fwa la te la m di m ap prete, misye di m pa gen pwoblèm. Jiskaprezan ou prete moun machin mwen pa gen pwoblèm. Sèlman priye Bondye l pa gen tròp fè mal. Li vini san e sof. Pase lè l vin la, jan w wè m ap pale avè w la li p ap konsa ankò. Pase fò w ranje l ban mwen. Pase si mwen k ba ou l oke, si mwen k al depoze w moun oke, m la m ap dòmi, Niki ap dòmi, machin pa disponib. Ou pa ka pran machin mwen bay mwen. Bon machin mwen menm nan misye yo di ki si machin nan kraze m pa ka remèt li men lè Niki li pa ka ranje ou pa ka touye m pou sa machin nan kraze. M pa di m ap touye w non. Mwen di w ke nou ranje l ban mwen. E ranje w ap ranje l la, fò m gen yon lòt la tou si m bezwen soti pou soti. E m pa ka pale anpil bèl pase m ta santi eta sante m pa bon, m pa ka pale anpil. Priye Bondye pou misye pa gen anyen avèl papa. Ta swete misye pa gen anyen a machin nan frèm. Pase m pase m pa ta panse ke ou ta ou machin pa la zanmi w ta prete l wap pale lèd konsa non. M pale lèd avèw? Bon di m pa ranje m ap sesi m ap sela. Si m te pale lèd avèw ou tap wè, kòm ou wè m trè dous avèw e sa fè w di m pale lèd. M pale yon fason nenpòt lè m tap dòmi pou pa janm fè sa ankò. M pa pale lèd avèw. Pou pa fè sa ankò, ou pa ka pran machin mwen pou ap bay moun. Sa e derespektan sa ye. M pa ka ap dòmi pou pran machin mwen bay e se fwa aksidan nan lari. Kounye a ou pral di m. Ou pral di ah m te prete moun machin nou, sesi sela pa sa. Ou wè m janm, depi lè Etazini te viv aksidan avè l la, ou wè m janm prete moun mwen ankò. Wap pale Tyson ki fè aksidan machin bagay ou te touye Tyson lè li fè aksidan machin non. Wap bay kouche tande ase mwen e ken twò pale. Ah monchè sak gen la menm. Niki se yon prank wi menn. Ah monchè men. Niki! Kòman prank la menm? Pa fèm jan de bagay sa yo. M tou malad menm nèg ap vin fè prank sou moun yo. Se vre monchè. Met kamera sa la menm. Pa nan jan de bagay sa yo. Se vre la monchè. Sa w gen pou fè move san vre menn. Sa pa ka touye w menn. Wap fè la tata, wè te la. Oh, yo vin kache. Tout sante m tou pa bon wi men nèg la e prank li chwazi vin fè sou mwen menm. Ah monchè. Mezanmi nou wè bagay yo, rele Ricky gade pou wè. Ah bon Ricky, a mwen di nèg la pa zanmi w si prete w machin men nou pa pran bagay non. Al retire bay wè video la sou mwen tande menm. Nèg yo ap tou konnen ou pa zanmi moun tande. M pa zanmi pyès moun, m mèt di m zanmi yo. Kijan moun zanmi moun? M konn pale a nèg yo m wè yo men m pa zanmi nèg yo non. Sa w di m la? M pale avè yo m wè yo m pa zanmi nèg yo. Si m gen pwoblèm m pral adrese m avè yo. M pral di yo prete m 2000 pèso, prete m 3000 pèso. Ou pale twòp m ap lage w. Gen tou moun ki zanmi m yo ou wè. Ah papa m pa di w ankò non. M pa di w ankò. Sonje lè w te di m ou te di wi kareman, wi w ap fè m danse pou Fedna. Y ap pale m avè l. Fanatik yo, fanatik mwen yo. Vre guys, sante m pa twò byen non. M menm se o. Kounye a ou pral fè moun yo panse on sèl mayo sa m gen. M sot fè on videyo a mayo sa. M lage l deja. Kounye a misye ap fè prank sou mwen avè l. Oh, alò, li ap moun yo konn achte rad ba ou. Yo konnen se sèl rad ba ou. Antouka, guys, misye remèt mwen prank m te prank li an. Apre sa, pa fè m bagay konsa ankò non. Depi w wè sante m pa bon, pa fè prank sou mwen menm. Ah, men pa gen pwoblèm, bro. Nou mèt al kouche. Eskize m frè m, mwen al kouche se ke. Si w malad m pap fè prank sou ou. M pap fè prank avèk ti. Ou menm, ou menm ou tap konnen moun malad. Bon menm lè w menm lè w malad la. M ap koupe video misye a tande paske l ap anmègde m la menm. Bye bye guys. Misye ap ban nou yon lòt video. Mèsi anpil. Ou anfòm?